ba w. Ou menm ki bezwen yon bon ougan, yon ougan efikas ki ka bay bon sèvis, li pa lòt ke Joumalonje Bon Ougan. Joumalonje Bon Ougan, ou menm ki bezwen travay sa, lajan pou lajan, fanm ki kite w, ou vle retounen lakay ou, biznis ou kraze, ou bezwen bagay ou ap fè w mache, ou bezwen boul bòlèt, ou bezwen tretman ougan, pa lòt ke Joumalonje Bon Ougan. Wè misye, l ap ba w bon sèvis. Ou p ap regrèt travay la. Ou menm ki bezwen bon pwen cho, ou menm ki bezwen mare gason, lè gason gade w fin fè bon bagay avè l, epi l prale, ou vle kenbe l, Joumalonje ap ba w bon sèvis. Ou menm ki bezwen bon bagay sa yo, epi ou bezwen bay chans, tout sa w manyen ou devèn, gon malfektè bò lakay w anvi manje ti bebe w, ou bezwen fè l kanpe de lwen. Ougan, Joumalonje, l ap ba w bon sèvis. Ou menm ki nan Biden depi tann dat Biden ou pa ka tonbe, ou bezwen rezoud pwoblèm sa, Ougan, Joumalonje ap ba w bon sèvis. Epi ou pral bon bagay wi, ou ka fin travay kay misye, epi ret tèt frèt. Ou pa bezwen enkyete w, l ap ba w bon sèvis, epi ou pral wè tout afè w ap mache. Men, ou wè sa k pi bèl la, men nimewo telefòn l ap pase anba ekran an. Gade l byen pou w wè. 82 99 24 85 71. Tande byen wi, 82 99 24 85 71. Rele Joumalonje Bon Ougan kounya la, epi l ap ba w bon sèvis. Tout sa w bezwen, bon bagay. Epi ou pral wè jan afè w ap mache. Al rele l pou w wè. Pa di m sa w wè. Epi tout bagay ou nòmal wi. Fèmen de je w. Ret tann afè w. Epi bam! Ougan Joumalonje! Mete, travay pou moun yo. Paske m konnen w gen bon dwèt e w gen ponyèt. Kòman?